l'école des frères de l'instruction chrétienne, ki vle di fanmi mwen te kite levanjil, yo te ale nan katolik. Donk, mwen remèsye Bondye kanmenm paske legliz katolik e nan lekòl dè frè, yo te ban mwen yon bon fondasyon. De la, mwen t ale nan kolèj Notre Dame, mwen te kòmanse nan, bon, m kwè yo vire bagay yo, nan epòk sa nou te di sizyèm. M kwè kòmsi yo vire bagay yo kounye a la. Epi se lè sa ke m te vin kite. Si w wè m pa pale bon kapwa, kap ayisyen, se ke mwen deyò lontan e papa m a manman m te sanse vin Pòtoprens. Donk nou pral rantre nan la parole de Dieu san pli tarde, paske nou pa gen anpil tan. An nou fon ti kanpe. Senyè Etènèl, nou remèsye w, nou di w va pran rèn yo, rèn yo, Senyè Dye dèzame, sèvitè w va pale kòm yon enstriman. Nou di w va beni tout sa ki la, Senyè Dye, e avèk pawòl sa yo, yo va edifye e non w va glorifye, Dye twa fwa sen. Nan non Jezi Pitit ou nou priye w, amèn. Nou genyen twa pasaj ke nou ap pase rapid, paske pli souvan etid gen yon diferans avèk prèch. Prèch se yon mesaj ou delivre dans le but pou kapab konvenk epi pou kapab ramne des moun a Kris. Men etid, lè sa ou kapab poze kesyon, ou kapab pran tan, ou kapab chache vèsè. Mwen gen yon pil vèsè la, men m pa kwè n ap vrèman gen tan pou n al nan vèsè yo. Donk, m ap li pou ou twa pasaj. E non mesaj mwen se M ap kraze sèkèy ou yo. J'ouvrirai vos sépulcres, ke nou jwenn nan Ezekyèl. Men avan nou ale nan Ezekyèl, an nou ale nan Matye. Matye. Ok, se nan Matye. Matye 27. Ok. Ok. Non, an nou pran, se vèsè 37 plito, Matye 23. Matye 23, vèsè 37 a 39. An nou pran sa avan. Matye 23, vèsè 37 a 39. Ok, vèsè 37. Jérusalem, Jérusalem, qui tue les prophètes et qui lapide ceux qui te sont envoyés. Combien de fois ai-je voulu rassembler tes enfants comme une poule rassemble ses poussins sous ses ailes, et vous ne l'avez pas voulu. Voici votre maison vous sera laissée déserte, car je vous le dis, vous ne me verrez plus désormais jusqu'à ce que vous disiez, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Ok. An nou prale nan Ezekyèl. Ezekyèl 36. An nou pran Ezekyèl 37 plito. Ezekyèl 37, vèsè 11 a 14. Ézéchiel 37, à partir du verset 11, il me dit, Fils de l'homme, ces os, c'est toute la maison d'Israël. Voici, ils disent, nos os sont desséchés, notre espérance est détruite, nous sommes perdus. Prophétise donc et dis-leur, ainsi parle le Seigneur l'Éternel, voici, j'ouvrirai vos sépulcres. Se la tit mesaj nou ye, m ap ouvè, kraze sèkèy nou yo, m ap ouvè sepilk nou yo. kote ke nou antere yo. Je vous ferai sortir de vos sépulcres, ô mon peuple, et je vous ramènerai dans le pays d'Israël. Et vous saurez que je suis l'Éternel lorsque j'ouvrirai vos sépulcres et que je vous ferai sortir de vos sépulcres, ô mon peuple. Verset 14 pour finir. Je mettrai mon esprit en vous et vous vivrez. Je vous rétablirai dans votre pays et vous saurez que moi, l'Éternel, j'ai parlé et agi, dit l'Éternel. Lòt pasaj la, m pa kwè nou bezwen li li, se nan Oze. Se konsa n ap kòmanse mesaj nou. Oze se te yon pwofèt ke Bondye te rele l, li te vle fè l wè sa l t ap pase avèk pèp li, an palan de pèp Izrayèl. Kòm nou wè la nan Matye, Matye 23 kote nou sot li a, gen anpil moun ki panse ke Jezi se sèlman nan Nouvo Testaman kote ke Jezi fin fèt nan yon ti ekiri, nan yon ti etab, yo panse se sèlman sa li ye, men Jezi te deja la, Jezi te deja la depi nan kòmansman. Jezi te la depi avan le kòmansman. Jezi se Dye. Donk se pwoblèm sa ki genyen avèk anpil lòt tankou mizilmen epi anpil lòt kote toujou. Yo gen pwoblèm avèk afè Jezi sa. Se Jezi ki toujou la avèk nou depi nan Ansyen Testaman. Anpil moun pa konprann sa. Se Jezi se lapawòl fèt chè. Si w ta gade nan Evanjil selon Jan, li di w sa, o kòmansman etè kiyès? La parole, la parole était avec Dieu, et la parole était. Epi l ale pli lwen, li di w konsa, la parole fèt kisa? Chè. Epi l mache pami nou menm. Donk eseye konprann trè byen bagay sa yo, si nou pa konprann yo, m te tande pastè Lefèn te di toutalè la, ki trè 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 enpòtan pou nou kapab vini lè mèkredi yo, paske si w pa konnen lapawòl, nenpòt sa yo mete sou asyèt ou w ap manje. Epi pwoblèm ki genyen nan dènye tan yo, se sa ke Pòl di nou nan Tesalonisyen, li di nou nan dènye tan yo, pral gen yon desepsyon, pral gen yon mansonj ki sòti. Epi l di gen anpil moun, akoz ke yo refize laverite, yo pral pran nan desepsyon sa a. Epi Bondye di konsa, l ap lage yo lè sa a. Donk ki vle di nan dènye tan yo, lè w wè kòman menm, pa egzanp, kounye a la, e mwen menm a madanm mwen, e nou wè sa anpil lòt bò a, gen legliz kounye a k ap marye gason ak gason, fi a fi. Men nou menm nou deja nan pwoblèm deja avèk Bondye, nou menm ann Ayiti, nou pa bezwen plis pwoblèm. Kwè m, nou pa bezwen plis pwoblèm, nou pa bezwen bagay sa yo isit ditou, ditou. An nou kòmanse avèk mesaj nou, se n ap pran l nan Oze, m p ap li Oze a pou ou non, men si w ta vle kòm referans, Oze, se Osée chapitre 3 verset 1 à 5. Osée chapitre 3 verset 1 à 5. Nan Osée chapitre 3 verset 1 à 5, Bondye t ap plenyen pou sa Izrayèl t ap fè l pase. Gen yon ti pèp ki bay Bondye yon.